yo nan 347 968 79 53 pou plis enfòmasyon. Lè w fin pran randevou pou konpayi an al montre w pozisyon w chwazi a nan Florida, ou ka kòmanse peye apati de 200 dola jiskaske konpayi an ede w jwenn loan pou w kapab konstwi mezon de rèv ou a. E si w bezwen asirans pou pwoteje byen w, asirans de vi oubyen fikse kredi w, rele Carlo nan 347 968 79 53. Tande byen wi, ak 2700 dola depozit, ou pral kòmanse kale chèlbè w, paske w pral gen kay ou k rele w chè mèt, chè mètrès. Epi tou, American Dream ou kòmanse la. Mezanmi koute, mwen gen yon bòn nouvèl pou nou. Nou menm ki genyen yon senior citizen oubyen yon granmoun ki gen 65 an ou plis, e si ou genyen yon moun ki dezability lakay ou, yo bezwen asirans medikal, yo deja kalifye pou Medicare. Rele Sanford nan 845 768 33 63, 845 768 33 63. Nan yon ti tan tou kout, yo deja gen asirans medikal yo nan men yo. Mezanmi, komisyon pa chaj. Pou jan tan sa a ye jounen jodi a, tout moun bezwen asirans medikal. Ou gen yon granmoun oubyen yon senior citizen ki gen 65 an and up, oubyen ou gen yon moun ki dezability lakay ou, rele Sanford pou nou kapab jwenn asirans medikal nou, san konte sèvis adisyonèl yo kapab fè nou jwenn, food stamp, Medicaid elatriye, paske nou tou kalifye pou sèvis yo. Pase nan adrès Flatbush la, ki se 871 Flatbush Avenue, Brooklyn. Pou plis enfòmasyon, nou ka pase nan 2720 Mermaid Avenue, Brooklyn, kay Frè Moïse, 2716 Church Avenue, Brooklyn, dezyèm flò. Oubyen nou ka rele nan 845 768 33 63. Oubyen nou ka vizite sur www.nviveninsurance.com. Pandan w ap kore Komedi FM, Komedi FM ap kore w. N ap konbat viris la ansanm, ki se kowonaviris. Pa neglije prensip ijyèn yo. Evite mete men nan zye nou, nan nen nou ak bouch nou. Lave men nou pandan 20 segonn epi rete lakay nou, pa sòti si nou pa gen bezwen deyò a. Maladi kowona pa yon jwèt zanmi, pran sa oserye. Se yon mesaj Radyo Komedi FM. Wi m la toujou oh, wa di yo, mwen la toujou m ap chante apre Dye. Fèt la pral rive, ou bezwen fè yon moun yon kado, poukisa ou pa ba li yon bèl boutèy Crémas du Cap? Crémas du Cap se yon kremas de kalite, byen fèt, byen prepare, byen près nan bouch, ke Martine Estimé pran san li pou li prepare pou kominote a. W ap jwenn Crémas du Cap an chokola, an vani, an grenadya, kokoye ou kafe. Pou òdè, 786 343 14 68. 786 343 14 68. Crémas du Cap, bon kremas pou tout la fami. Bon kremas pou fè yon moun espesyal nan vi w kado. 786 343 14 68. Mwen pa ka sipòte, se ou m renmen. Alo, Lòt Jwa Vin School yo, èske mwen ka ede w? Wi zanmi m, pitit fi m nan fèk gen 16 an, li bezwen yon lekòl serye pou l aprann kondi. Èske w ka ede m? Eskize m wi, nou menm, lè nou gen kliyan ki di nou yo bezwen yon lekòl serye, nou voye yo jwenn Autotech Driving School, pa mete m nan zen tande! Mezanmi, kondwi machin pa yon plezantri. Ou bezwen pwofesè eksperimante ki gen pasyans ak bon machin nèf. Epi, avan lontan, se tèt mato jodi, chofè demen! Nou pa bezwen entèlijan ni gen anpil lajan pou nou ka manyen yon volan. Nou bezwen sèlman yon ti tan tou kout. Avan w bat je w, w ap gentan sou tout otowout. Ak Autotech Driving School, ou ka pran 5 èdtan klas. Yo mete apwentman pou ou nan motè veyikil. Epi, avan lontan, tèt mato jodi, chofè demen. Pou chofè ki deja lisansye, men ki pèdi pwen sou lisans yo, ak tout lòt kalite pwoblèm k ap trakase yo, yo bezwen Defensive Class, rele Autotech Driving School, 718 859 22 00, ou di mwen sa, fè yon kout pye nan 1776 Nostrand Avenue, entre Avenue D et Clarendon. Nan Brooklyn, ou vizite website la nan www.autotechdrivingschool.net. Epi, anvan lontan, se tèt mato jodi, gwo chofè demen. Autotech Driving School, 718 859 22 00. Oh Jean, sa w genyen menn? Se pa abitid non, 2 zè di maten wi li la. Sa k pase, sa w genyen? Sorry Jòj, monchè, s on ti pwoblèm mwen genyen wi menn. Se manman m m ap vin chèche la pou m al mennen èpòt. Monchè, m pran on flat tayè. Ki kote k ouvè kounye a m ka fikse tayè sa a? A monchè Jan, tèt frèt, se nan Brooklyn ou ye la a wi menn. Ale nan Casa One Tire Shop and Repair la monchè. Ki adrès Casa One? 860 Rogers Avenue monchè, between Snyder et Erasmus. Mesye yo fonksyone 7 jou sur 7 et 24 heures sur 24 wi menn. E bon sèvis tou wi papa, ou pap an reta non. Oh Jan, sa gen ankò? Ah monchè, rele m rele w la, se remèsye m remèsye w wi menn. Casa One nan se number one wi menn. Mesye yo rapid wi menn. Bon sèvis wi. Monchè, m ap kouri al dè manman m tande papa. Mèsi bokou. Chofè taksi, dalavenn, pwopriyetè machin nan New York, tout sèvis tire shop nou bezwen, pa gen lòt kote pase nan Casa One Tire Shop and Repair. 24 è sur 24, 7 jou sur 7, ou bezwen kawotchou nèf, used, high speed balancing, flat fixed, road service, pwofesyonèl Casa One yo ap tann nou. Sèvis yo rapid epi yo pa chè. E sa k pi bèl la, depi w achte 4 kawotchou nèf nan Casa One, ou prèske save 50% nan kòb ou a. Casa One Tire Shop and Repair, 860 Rogers Avenue, between Snyder et Erasmus nan Brooklyn. Telefòn 347 663 80 87. Pwopriyetè tout veyikil nan New York, depi w gen Casa One nan bak ou, w ap woule swa. W ap woule swa. Men m pa t konnen. Anmwey! Li fè egzakteman 24 minit aprè 1 è. Nou salye tout moun alawonnbadè. Jodi a se dimanch e Komedi sou Konpa antre anndan lakay ou chak dimanch aprèmidi lan lè sa. Kote ke nou pote pou ou emisyon sa. E nou salye tout moun ki branche sou nèt lan. Anpil zanmi ki sou 90.5 lan. E Penaz, m pa konn si ou resevwa m byen, paske m santi yon feedback la nan mikwofòn mwen an. Wè, m santi l, wi. Yeah, m pa santi m ap sonnen byen. Wè, vwa w yon ti jan pi ba. Yeah, m pa santi m ap sonnen byen menm. Au fur et à mesure, n ap eseye fikse sa. Nou salye tout moun, kèlkeswa kote w ye. Nou salye w e nou di tout moun mèsi, piske gen anpil moun ki deja ap monte sou nèt lan, anpil moun ki branche. E jodi an se dimanch, nou lage. Se dènye sòti nou pou mwad novanm nan, Pènaz. Se toujou yon plezi chak dimanch aprèmidi lan lè sa pou nou pote pou ou komedi sou konpa, piske nou gen anpil bagay nou pral pale, nou gen anpil, anpil enfòmasyon jodi an. E bagay k ap pase anndan peyi an, e bagay tou k ap pase lan mond lan. Pènaz, m santi nou poko sonnen byen menm. Non. Nou poko sonnen byen. Son lè w moute, lè w desann. Yeah, nou poko ap sonnen byen menm. N ap prale avè l konsa, nou prale dousman. Nou la, e nou la Pènaz, e n ap di mèsi avèk tout moun ki sou 90.5 lan, mèsi avèk lòt stasyon radyo ki releye nou yo. Radyo Gold Star San Spring Valley, Radyo Easy FM, jodi an se birthday Eddy Champagne, frè nou, Radio Easy FM. Nou swete misye bòn fèt e lonjevite, sante nan tout sa l ap fè, tout sa l ap antreprann, pou Bondye kenbe li, pou l kontinye kolabore avèk nou, e pou nou ale pi lwen, piske misye se yon mentor, e se moun ki toujou avèk mwen. E nou pale de mizik anpil, li coach mwen. Li mete anpil bagay nan sèvo mwen, li aprann mwen anpil, paske misye se ansyèn jenerasyon an, misye sòti nan lekòl ki trè avanse, e anpil enfòmasyon ke mesye sa a genyen nan brain ni, e li genyen yon emisyon Twopik ke l fè sou Easy FM ki trè demande, trè ekoute, e se yon moun ki gen anpil enfòmasyon. Frè pa m, Eddy Champagne, tout bonè yo pou ou man, lonjevite, sante, ke Bondye beni w, kontinye kenbe w la. N ap di mèsi avèk ekip Randevou du Dimanche lan, Gary Dorléan, Fils-Aimé, Mèt Saint-Just, tout ekip la ki toujou kenbe odyans pou nou, ki koz lè nou monte nou pa gen twò gran choz a fè. Mèsi mesye. Pènaz, ou seleksyone, ou entènasyonal, yon gwo bout tonton sipèsta ke nou gen privilèj ki avèk nou nan emisyon sa. E se yon benediksyon pou nou avèk gwo bout tonton potorik gason sa, Rebelle Cadet, Toto Naz, Pè Naz. Kijan w ye? Se yon plezi pou m avè w. Eskize nou Tony, m wè vwa w yon ti jan. E pou n di oditwa yo, ankò mwen salye ou. E m toujou mande Bondye pou l toujou kontinye beni w, blessing pou ou. E paske travay la pa fasil. Se toujou, tou lè dimanch, m toujou ap fè moun yo, toujou ap ba yo plezi. Ankò, swete yo di kouraj, anpil fòs, sante, ke Bondye kontinye beni w, pou toujou vin rann kominote a sèvis ke w ap rann li an. Bon, e Tony, m salye tout moun, e m salye tout staff radyo a. E ankò, semèn sa a nou pran 2 gwo, andeyò de Thanksgiving nan ki sot pase a, nou pran 2 gwo chòk ki di, bon, se sa, se sa lavi. Ankò m konnen e Jean Marie Telasco, misye petèt se jenerasyon pa w, m te gentan gon privilèj jwe ansanm ak misye tou lan Vyolèt pandan 2 zan ke m te fè ap jwe lan Vyolèt, apre sa m vin kite peyi a nèt. Ankò ke misye nou pèdi yon gwo potorik gason, yon nèg ki te defann Vyolèt, yon nèg ki te fè pou le foutbòl ayisyen. Ankò, nou, o non de komedi, de bèl emisyon nou toujou mwen a Tony Sena, nou mete chapo ba devan fan di Vyolèt, ansyen jwè, koyekipye li, pou n di fanmi sa a mes condoléances. E an lè lan laj, an fen emisyon an, nou pral pale de plis de misye. Anpi de Diego Maradona, ma karyè, pwomosyon mwen, misye ye, menm laj, ki kite nou. Nou konn sa ki fè, ki efè sa fè lan mond lan. Ankò Tony, e n salye tout zanmi yo, e ankò nou pral fè yon ti bat bouch, nou pral pale de tou. Se sa, e. Tony, si w wè n gon ti pwoblèm e oditwa yo, se n ap fikse de twa ti bagay la, men so far so good. N ap kenbe emisyon an, n ap pran l konsa. Men nou konnen kanmenm n ap fikse. M salye Mèt Sen Jis, Gary Dorlean, tout mesye yo, pou bèl travay y ap fè, Philippe Monsillac ankò. Se sa Vènaz, e pwoblèm nan se lan Microphone yo? Microphone pa m nan li. Ok. Yeah, depi m monte li. Lè kounye a mwa m santi m tande w ti jan pi byen. Yeah, se lan microphone nan li ye, but te gen. Yeah, yeah. Genlè lè w move. Yeah, gon feedback k ap sòti anba. Anba, se pwoblèm nan, se la ke li ye, man. Se la, se. E lè w moute mikwo, volume nan? Yeah, depi m monte l, e m santi l. Yeah. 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 Wè, se sa Pènaz, e n ap lage yon mizik. Wi. Epi n ap wè si n te ka fikse l. Ankò yon fwa, nou salye tout moun, reste branche, se Komedi FM. Nou salye Pierrot Bastien, Radio Mondial ki avèk nou, ki branche avèk nou la. Nou salye blòdè pa m. Ann ale. Isi. Check one, two, check, check. Check one, two, check, check, check. Check one, two, check, check. Check one, two, check. Hey, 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 hey. Bon! Nou konnen ke aswè a la, pandan n ap danse zenglen, pandan n ap danse zenglen, nou deside fè yon lòt bagay pou fè plezi o gran melomàn, pou fè plezi o fan konpa dirèk, fanatik konpa tout kote. Konnen ke m renmen sa anpil. Demou Jean Baptiste. Demou Jean Baptiste, kote w ye, m p ap detounen w. Aswè nou pral chante pou tout fanatik Konpa Dirèk. Oh, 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 oh. Se konpa n ap selebre. Demou mèsi pou bèl eritaj sa. Se konpa n ap selebre. Bèl se konpa. Demou mèsi pou bèl eritaj sa. Depi 1965, n ap jwe konpa. N ap di Demou Jean Baptiste, mèsi, mèsi. Mèsi pou konpa Demou. Se konpa n ap selebre. Mèsi pou bèl eritaj sa. Demou mèsi pou bèl eritaj sa. Depi 1965, n ap jwe konpa. N ap selebre. Mèsi konpa, mèsi konpa. Demou mèsi pou bèl eritaj sa. Demou n ap di w mèsi, wi, mèsi pou. Se konpa n ap selebre. Oh! Epi n ale. Konpa. Wi! Mèsi. Mèsi. Demou, mèsi. Sa se te Zenglen, Zenglen. Se te Zenglen e Nazè. Genlè pito m nan pozisyon pa w la, wi. Mikwofòn ou an. Pa m nan sonnen pi byen. Pi bon lontan. Wè. Pase pa m nan, pa m nan pa bon menm, menm, menm. Yeah. Pa bon menm, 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 menm. Pa bon menm, menm. E m pa menm ka pale menm paske mikwo m pa bon. On pakèt gravure k ap sòti nan mikwofòn mwen an. Claude Obray, ou pa bezwen rele m menn nan mikwo. M pale avè w deja. Ou pa bezwen rele m, pa ensiste kontinye rele m, telefòn mwen on sou Facebook, ou pa ka ap rele m ankò non monchè. Bènaz, nou gen, n ap eseye bay li anndan rachòt. Bon, Yeah. Se petèt. Yep. N ap eseye bay li anndan rachòt. Paske nou pa ka fè l. M reyèlman pa ka fè l paske li pa pwofesyonèl. M gen yon pakèt bwi lan zòrèy mwen. Li pa pwofesyonèl menm, menm, menm. M pa kapab. M pa kapab. Kite yon mizik jwe ankò non. Kite yon mizik ankò? Wè. Yeah. Gen Disip ki te mèkredi swa men nan West Palm Beach. Se te yon bèl Disip wi, Penaz. Ok, yeah, m t ap gade yo. Yeah, mesye ap byen jwe, mesye ap byen pase. Bèl bagay nèt, bèl bagay nèt. E bèl travay de Maestro Ralph Nicolas. Wè. Yeah, mesye, bèl bagay. Sa m t ap tande a. Yeah, misye ap byen, byen jwe. M renmen koulè Disip lan. Disip ap byen jwe. Gen Nu Look tou. Nu Look te Orlando vandredi swa. Yeah. M wè tout ti mesye New York yo te debake lan Nu Look. Nèg yo pa pè non. Hein, ti mesye Nu Look yo t al bay djaz yo love lan. Wi. Yeah. Nèg yo te fè deplasman an, wi. Yeah. Nèg yo te swaf, yo anvi fè yon ti danse. Nèg yo te Kòm se an Florid bagay yo ye. Yo te anvi wè djaz yo, men. Yo te anvi wè Nu Look la, ou konprann. Yo te anvi wè djaz yo. Wi. Mesye yo relax, mesye yo yo fè yon bèl vwayaj, yè swa tou yo te lan yon bèl barbecue. Wè. Yeah. Mwen m pa t vle pran risk. M pa melomàn sa yo ankò. Ou te pwograme pou w ale, apre ou vin chanje. M te gen tan, ou konprann, bon, akoz de nouvèl Diego, e koyekipye mwen. E ou konprann, sa reyèlman fè m mal, bon. Kòm se pitit mwen m ta pral wè tou. Men gen nenpòt lan ke m ta fè vwayaj la, se pa t yon pwoblèm kòmsi pou kovid ki pa yon pwoblèm, ou konprann. E m konnen travay la, menm si m pa t la, m konnen kanmenm, e ou de bòn men, ou t ap travay la t ap toujou fèt kanmenm. E l di oditwa yo, si w wè Tony yon ti jan konsa, petèt yo konnen. Pwofesyonèlman, mikwo l la pa tèlman anfòm, e ki fè ke n ap fè le pi n kapab. N ap fè le pi n kapab. Sa nou te ka fè, se mikwo sa, pou m ta chanje mikwo m nan yon lòt mikwo. Wi, e fòk nou ta gen yon enjenyè la ki avèk nou ki ta pou fè sa pou nou, but nou pa gen moun la. Wè, e bon, n ap pran konsa. Anyway, deyò, so far so good. Se petèt sa anndan, sa te konn rive la tou avèk fil sa yo. Ou konprann, nou konnen, teknoloji a tèlman avanse, komedi up to date toutan. E Gen T-Vice tou ki retounen nan biznis lan e repran aktivite yo. Yè swa, T-Vice te nan Atlanta, Georgia. E nou pral fè yon ti pale de sa. E Pènaz, Gabèl yè swa pèfòme tou an Florid. Gabèl pèfòme. Gen e Sweet Micky ki anonse tou. Mesye yo ap retounen la sou sèn mizikal la le 7 desanm. Wè, pou le mwa pwochen. Yeah. E mesye yo ap kòmanse, y ap Ench le 7 desanm e pou fèt Imakile. Epi genyen Kreyòl la k anonse sòti albòm yo tou pou le 5 desanm. Oh, samdi pwochen, si Dye ve. Yeah, 5 desanm, albòm Kreyòl la ap sòti. Epi jan w t ap pale a Pènaz, genyen Jean-Marie Telasco ki tonbe. Wè. Wi, Telasco se koyekipye mwen. E lè m antre nan Violette, e nou fè yon karyè ansanm. E se byen malere lè m resevwa mesaj sa. Wè. E se ou ki rele m ki di m sa, m pa t konnen. E Telasco sòti Okay. Misye se moun menm kote avèk Jean Jo Matelier. Wè. Jean Joseph Matelier, e lè l rantre ann Ayiti, li vin Pòtoprens lan Violette, e se kòmsi se te pitit gason Jean Joseph Matelier. Wè, paske yo te rete prèske menm kote. Prèske menm kote. Ok. Yo toujou ansanm, yo fè pakou a ansanm pou yo vin nan antrenman, lè yo pral jwe tou yo ansanm. Wè. So, nou te toujou ansanm, nou te toujou ansanm, se pwomosyon pa m, pa m, paske lè misye antre, m te gentan nan Violette, lè misye vin nan Violette. Se pwomosyon pa m. Jean-Marie Telasso. Se yon nèg ki trè saj. Si w konn Jojo. Menm pale l pa pale. Non. Li ou bò kote l la ou p ap tande vwa l lè l ap pale. Bon, e se yon trè bon jwè foutbòl. Wè, pa pale. Misye polivalan, fò m di w sa. Polivalan ki jwe plizyè pozisyon. Yep. E misye se nèg bal o pye, li trè danjere. Trè danjere. E misye make anpil gòl tou. Misye gon fòs, misye gon fòs de frap. E pa moun ou ka retire boul nan pye l fasil. Non, e misye, tout nèg moun Okay. Fan Violette, nou pèdi yon gwo potorik gason. Èske w konprann? E misye se yon nèg ki p ap pale. E pou m di w ke nan tout aktivite ke n ap fè pou n ap vin avèk nèg jwè foutbòl pa bò isi, misye toujou rete l aleka. E dènye jenerasyon ke n ap vin avè l, 89 la, misye te la. Misye just, wè, efase, ou pa janm wè l. Mande Jan Jo kote l, bon. Ou konprann? Pa bliye, a sèt epòk, gen anpil nèg ki bezwen pati. E nou pa t tèlman gen relasyon ansanm, men kòm se foutbolè, m di misye kòm n ap fè yon bagay, kòm, vini, èske w konprann? Sa sèlman m konnen m te di l, akoz de Konstan gen plis relasyon ansanm a misye pase m, èske w konprann? Men, si misye te vini, lapòt la t ap ouvè pou li. E Nono te gentan wè talan misye, Nono ap voye al chache misye tou. Pou misye te vini. E pou pandan nou ta pral fè yon ti match, nou ta pral Okap, nou pral Senmak, pou nou te mennen misye vini. Ou konprann? M pa di e pou sa ke misye pa t ap sove, èske w konprann? Bon, misye prefere rete nan peyi li. Misye t ap travay tou. Li te jwenn yon ti djòb an deyò de karyè foutbòl li. Misye t ap travay Miragwàn. E tout tan misye vin malad yo, pa gen moun ki konnen. Ou konprann? Misye ki gen amitye, menm Aristide, yon zanmi m ki rele Nènèl. Se misye ki rele m tou ki ban m nouvèl la, de par de Jako. Èske w konprann? E Jako Radyo Karayib, ou konnen. E se moun Kafou. E lè Jako rele Aristide, li di, eseye jwenn Nazè pou le peu ke sa n kapab fè pou misye. E Raymond Jean Louis te okouran de tou, e de maladi misye, yon seri de bagay, ou konprann? Bon, brèf, e sa touche tout nèg yo, e si tu es jenerasyon pa w, lè m rele w m wè w ti jan wi, m konnen, bon. Nou kite nou fin pale, apre sa pou m ba w nouvèl la. Se konsa nèg yo fè l, lè gon nouvèl, men nou oblije pataje l, paske nou sòm dè frè. Èske w konprann? E m rele Masolas, m rele tout mesye ki te nan jenerasyon misye a, menm vye kakòn nou pale. E èske w konprann? Pale a tout nèg yo, le peu ke nou kapab, paske nou sòm, nou tou kwè jan m di a, e nou menm dè foutbolè ayisyen, nou soufri anpil, e pwoblèm ekonomik, pwoblèm familyal, tout pwoblèm. E si se pa yon bon moun ki pran nou, ki vin mennen nou Ozetazini, sa ta ka pi mal pou nou. Se domaj, misye te gen ti ekonomik pa li, ke l fin depanse nan tout peryòd maladi l. E madanm ni m gen vòys la la, tout zanmi, ke m ap voye l ba yo pou yo tande, se pa mwen k ap fè pawòl. E nou menm nou la, e si jounen jodi a nou kab fè ti bat bouch, demen nou ka jwenn yon lòt moun kapab ede nou. E le peu ke n kapab, e kwè jan Aristide avèk madanm misye, jan l pale a, moun nan pa oblije dirèkteman pou l di ke mesye sa n kapab fè pou li. Li di tout mwayen ekonomi l te genyen lan pase lan maladi misye. E misye gen 2 gwo gason, youn 14 an, youn 18 an. Misye gen yon ekòl de foutbòl e m ta renmen kenbe sa. Ou konprann, de Tchatcho t ap pale avè m pou m eseye jwenn e madanm misye pou n kenbe ti lekòl foutbòl misye a, paske se èv li. Padon. Bon, n ap fè le peu n kapab, kwè jan n di tout moun, fan, moun ki konn enpòtans lan, ke yo kapab kontakte m anvan emisyon an fini. E pou nou frè, sè, pou nou, pou nou voye yon ti kòb ba madanm nan, pou n sa kenbe l, pou n kapab mennen potorik gason ale, paske nou pa ka fè deplasman, sitiyasyon an reyèlman di. Si prefere n achte yon tikè pou 500, 600 dola, prefere kòb sa nou pran l nou voye l Ayiti. Trè byen. Trè byen, Pènaz. E genyen Philippe Augustin tou, ke kidnapè, bandi nan peyi Dayiti met men sou misye. e vandredi swa, jedi swa. Philippe Augustin se, misye se yon pwofesyonèl nan peyi a. Ok, misye se yon mizisyen, yon gran mizisyen, yon pwofesè de mizik. E misye te konn jwe bas nan djaz ke yo rele Spring. Ok, Spring, ok. Yeah, yeah. E misye se. Avèk Jacky Amboise. Jacky Amboise, ekip nèg sa yo. E misye jwe plizyè enstriman. Men misye te chwazi jwe bas la nan Spring. Jedi swa pandan misye sot travay, e mesye bandi yo te met men sou misye, yo kidnape l e jiskaprezan. Y ap negosye. Anpil priyè, anpil negosyasyon. Nou pa konnen pandan ke nou te sou wout la n ap vin la, si mesye yo lage li. Men, maten an mwen leve, tout tcheke m tcheke, enfòmasyon, rele, fè de twa kòl, e sa potko rive fèt. Men, se yon bagay ki mete anpil kè sote, e se premye fwa biznis mizik la afekte, afekte nan jan de sitiyasyon sa. Donk, se priye ke n ap priye pou mesye yo pa fè misye anyen. E Tony, bagay sa tèlman vin dejenere. E semèn sa tou, se manman pitit mwen, nèg yo rele l, di l ke si w pa bay tèl kòb tèl bagay, nou konn tout bagay ou, make sure bay kòb. Pa bay kòb. Kounye a, konn kisa yo fè kounye a? Si moun nan byen avè w, li fè yon lòt moun ap pede rele. Pou l fè w ba w presyon, di pitit ou, tèl kote, tèl kote, nou konn tout sa pou w fè. Ti kòb la w ap ban nou lan, w pa bezwen vin pale anpil, ban nou kòb la, se pa sa ke n ap pran vi w. Men dcpj te di ke kon w ap pale avèk moun nan, recording. Ou konprann? Pou kab kapte vwa misye, pou wè kote ke kout fil la ap soti, pou sa al dèyè l. Paske yo gen enfòmasyon de tout misye. Mwen mande w kòman sa rive kounye a nan moman an. Ou konprann? Yo atake nenpòt moun. Si yo konnen w gen yon moun ki lòt bò, yo kòmanse ap ba w bri. E moun nan gen dwa bò kote w la la, l ap fè yon lòt moun rele. Kon ou menm ou rele l ou pa ka jwenn. Kan l bezwen w li rele w, ou konprann? E m mande dam nan, kòman moun nan fè gen telefòn ou? Ou konprann? Li fasil, yo jwenn li fasil. Depi w lan WhatsApp. Yep, ou konprann? Depi w lan WhatsApp, li fasil yo jwenn li. Yeah, fè respè nou, pa pran kòl WhatsApp k ap sot nan peyi Dayiti. E yo gen anpil moun isi tou yo fè menas. Wi. Yo rele anpil moun isi, yo fè yo menas, yo di ke yo gen tèl fanmi, tèl fanmi, fanmi w abite tèl kote, tèl kote. Yeah. So, y ap pran yo, epi lè sa ke n ap rele w back. Yo gen, bagay yo yon ti jan trè konplike kounye a. Se chanje chèf polis, tounen sa, se la menm choz. Se pwoblèm sou pwoblèm, fè moun pa ka mache, fè moun pè. Ou konprann? E ou pa kab viv nan yon peyi, nan yon sitiyasyon konsa. Ou konprann? W ap pèdi moun, y ap kidnape moun, y ap fè tout bagay. Chak kou ou panse se yon chanjman ki pral fè, sa vin agrave plis. Ou konprann? Se sa Bènaz, an nou pran yon poz mizikal la avèk Disip e n ap tounen talè. Paske Disip ap byen fè l. Y ap byen byen fè l, y ap byen jwe, y ap byen pase. E m t ap gade mesye yo, e m di bravo avèk ekip Disip lan, bravo avèk Maestro Ralph Menelas, bon travay. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Yes, yes. Isi Disip. Check one two, check one two, 1 2. Gad jan Wiked ap byen danse papa. Li sanble a Kojack. N ap salye Kiki Kolu. Woy! Yes. Se nou l ye. Se pa yo. Yeah! Isi Kendoudou. Jwe. Salut Niola Rosemay. Mimi Love. Pierrot Bastien. Maestro Rally Larivière kontan. Pa byen non. Ya bon. Madam Gladys Michel, sister mwen. Thank you baby, thank you. Sakrifye vi l pou l sove nou. Nou menm bèje sou latè, toutan n ap viv, sa nou an dèy. Pitit Vèj Mari an, kloure sou kwa pou l sove nou. Nan kisa n kwè? Oh oui, je crois en Dieu. Je pleure une fois par an. Et pourtant, je prie tous les jours. Gaf! Kisa pou n fè? Kisa pou n fè? Ak moun sa yo tande. Sa pou n fè? Kisa pou n fè? Kisa pou n fè? Mechan sa yo tande. Sa pou n fè? Kisa pou n fè? Kisa pou n fè? Ak moun sa yo tande. Sa pou n fè? Kisa pou n fè? Kisa pou n fè? Mechan sa yo. Oh, mwen bay tout kè m, yo menm ankò ki vle fè m mal. Ba yo lemonn, yo menm ankò k ap pale m mal. Bay tout mwen menm, yo menm ankò ki vle detwi. Mwen bay lavi m, yo menm ankò ki vle bite. Lè solou konpa monte, se bal gòch m ap debalanse. M anvi kriye, m anvi rele, adje m anvi vole. Lè lwa konpa monte, se bal gòch m ap sakaje. M anvi kriye, m anvi rele, Ti Joël nou pral vole. Santi m ta vole, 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 vole. Vole, vole, Ricardo! Way! Konpa, konpa! Gaza! Patrick Femme! Yes. Mache, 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 mache. Yes. Enjenyè de son ap travay la, teknisyen nou ap travay. Kòman nou resevwa m deyò a? Enjenyè nou Obray. Pitit deyò a. Thank you, brother. Check, check, and check, check, and. Ou fin fò nèt, piti. Penas pale pou mwen. M anfòm, ou la, man. Yeah, oh bon. Yeah. Thank you, my brother. I am on. Nou pa ka tris de, twa fwa. Fò n gon ti happiness. I am on. El Backyard Chiller. Miko Love, Mendiazou. Winel Dominique. Salut Caroline Claude. Jeanne Florival. Aubry Blague, Miami, Florida. Toutan. Pran san nou tande vokal la. Ap salye Jacques Topaz, afè pa m. Thank you, brother. Lionel Juste, afè pa m. Gazzman ap byen chante, Disip ap byen chante, Pè Naz, men gon bagay nan mizik tou ki rele w tou dèfwa ou oversing. E se sa m twouve nan mizik sa. Men djaz la ap byen jwe. Djaz la bèl, Gazzman ap byen chante. Misye gon bon coaching wi. Misye gon bon maestro. E misye retounen, sa w retounen, misye retounen la al jwenn mwen wè design lan. Yeah. Mwen wè siksè Gazzman avèk Maestro Ralph Menelas pou yon bon ti tan, si yo antann yo. Maestro Arly Larivière kontan. E travay sa ke Maestro Arly Larivière te fè lan Kobay la, ki bay design Pardon. Anpil lajan, anpil kontra, lè design fèk demare. Paske nou sonje se yon live ki te gen mizik sa ladann Kobay. E mizik sa se li ki te atire atansyon tout moun paske se yon mizik antiyèz ke Design remanye. Ok? Maestro Arly Larivière retravay mizik sa, li mete l an bon konpa dirèk, epi boom! Eklate. Men siksè Gazzman, men siksè Design. Maestro Menelas pran, li fè yon lòt travay avèk li la. M wè sa wi. Ok? Misye fè yon lòt travay. Misye lage yon ti jèn. Li lage 2 ti jèn nan mizik lan. Se Kandoudou a Didi West. BJ West, tou lè 2 sòti la nan New York lan. Nou pa t menm konnen si yo te gen tout talan sa. Ok? Yo t ap jwe la avèk Karizma. Yeah. E se sa ki bon lè w gen yon bon coach. Dèfwa ou bezwen byen chita, ou bezwen byen akonpanye. Ok? Tande l tou. Tande l. Pa konprann. Si w chache l, mete l bò kote w, li gen talan. Kite l fè travay la ansanm avè w de konsè. Yeah. Monchè, sa gen, sa ka gon 3 zan m te chita avèk Maestro Ralph Menelas, nou t ap pale de Disip. M te pwopoze misye sa. M te di misye, ou konnen, gon grenn atis la, ke w poko travay avè l, yon gwo bout tonton atis, m ta renmen wè ou menm ki marye a misye, pandan ke misye pou kont li an. Li gade m, li ri. Li ri. La a, nan Troy Avenue, la a, nan Brooklyn nan. Paske depi l isi, m toujou pase wè l. Sa se pa m, sa se blòdè m, Maestro Ralph Menelas. Nou chita, n ap pale. Epi, li ri. Se pa nèg ki pale anpil. Non. Nèg sa, pito misye pale. Wi. Li ri. Li di m, ou kwè sa, Ton? Li rele m Ton. Li di m, Ton, ou kwè sa? M di, yeah. M pale sa, m te pale sa avèk Gazzman tou, but à cette époque, e Disip potko enterese. E, men, jounen jodi a, m kontan. Paske m te gentan panse a sa. Ou te ba misye advice la? M te, yeah. E si y ap tande m la, yo ka di sa, yo ka di wi. Senatè a te toujou vle sa pou travay sa fèt, pou rankont sa fèt de mesye sa yo. E paske wè, jan w di, oh, yon bèl bagay wi la, Tony. Le moun misye travay avè yo a, gon moun ki pou kont li. That's it. Konprann? Yeah, paske chak moun gon moun. Ralph te pou kont li, e misye te pou kont li li menm. Ralph pa t lan biznis lan, l ap gade deyò, e misye li menm sou teren an, l pou kont li. Yeah, sa pete. Paske gon pakèt mizik Gazzman chante, gon pakèt albòm Gazzman chante, Gazzman ap degaje l. Gazzman ap degaje l, men mizik yo se pa, yo pa Gazzman vre. Men Tony pa ou di l. Mesye a di l la, nan Ajana Park, Wi, lè l ap pale avèk Arly a. Lè l ap pale avèk Arly a. Wi. Wi. Bon. Paske fòk li viv, fòk li fè albòm, fò l gen djaz li. Sa se travay li, se pwofesyon l, fòk li travay. Misye travay. Men kounye a la, m pral ret tann sa Maestro Raphaël Las pral ba li lan studio. M trè kirye. Ok? Men pa bliye tou, premye grenn kritik lan se lan menm y ap jwenn li. Bon, n ap fè l. Paske travay pa m nan, li prime. Wè, travay pwofesyonèl la, fò n fè l. Fò n fè l. So, sa vle di ke m ap tann travay sa a e m swete se yon boom ke l ye. Paske Gazzman bezwen sa, Ralph Mirelas bezwen sa. Paske gen lontan, depi apre dènye albòm Van Vire an, non Maestro Ralph Mirelas pa monte lan map la. Ok? Misye try, try, try. That's it. Misye fè la Pipo, ki se youn nan gran chantè. Men Pipo ap mennen la jiskaprezan. Ok? Kounye a w gen Gazzman nan men w. Jwèt lanmò. Jwèt lanmò. Jwèt pou ou. Se sa. E Tony, si Jacques ap tande la, Jacques Topaz, m salye w. Si w jwenn èzèn pou nou, w a fè misye rele m. Yeah. Jacques Topaz ban mwen enfòmasyon la. E Topaz, mwen dèyè mikwo, m poko konfime l, m pa renmen bay nouvèl yo konsa. E men se yon moun ke m fè anpil kredi, Jacques Topaz. Ok? Men, e, blòdè m, m ape rele w aprè show a. Ok? Se youn nan gran atis yo ki tonbe maten an ke Jacques Topaz fè nou konn sa. Ok? Se yon gwo kou ankò sa ye. Ok? Men kòm se kounye a Jacques Topaz voye nouvèl la mwen, ok, fò m pase lan sal dè nouvèl mwen avan pou m make sure ke tout bagay ok, malgre ke m fè Jacques Topaz anpil kredi, ok, men e fòk nou konfime. Si gen moun k ap tande la ki konfime kòm gon gwo atis nou, ayisyen, ki tonbe, ou ka fè nou konnen. Fè nou konnen. Si nou, si l konfime deja. Kòm mwen menm, m poko konfime l, piske mwen dèyè mikwo an, m pa vle relate l konsa. Se sa. Ok? E ou wè jan l di, Topaz si l jwenn Èzèn, l a fè l rele nou pou Jean Marie Telasco. E nou konnen ke sa, misye ap pran sa an men, e l kapab ede nou e fè fas avèk pwoblèm sa ke nou gen nan men nou, ki grav nan men nou. Ankò, m salye Ralph Mithil, k ap tande nou. E Ralph Mithil, si w tande enfòmasyon sa tou, ou kapab rele nou. Li te sipoze pase wè m wi la. Men wi, bon, e li nan wout la, l ap tande nou. Ok. Ankò, nou salye Mèt Kili Piram, e nou salye Mercedes Narcisse. Wi, Mercedes Narcisse, y a fè pa nou. Wi. E demokrat, wi, pou New York Counciling. Yeah. Next year la. New York Council, yeah. Wi, 2021. 2021. 2021. L ap kenbe labanyè a toujou. Bon. Toujou, toujou. E li k pi bon, pa gen ankò. Pa gen lòt. Pènaz, e kòman semèn nan te ye, wikenn nan, kòman biznis mizik lan te ye? E Mass Konpa avèk nouvo chantè li, ki se Baby Joe. Baby Joe lan studio avèk Mass Konpa la, y ap travay pou yo sòti yon bagay e misye ap chante sou albòm Mass Konpa. E mwen, Gracia trè enterese de misye, trè enterese e de misye, misye gen anpil talan, misye se yon pwodusè tou, chantè. Ok. E se yon jèn ki gen anpil, anpil talan. Gracia Delva bezwen sa, misye bezwen yon jèn bò kote l. Misye bezwen yon jèn bò kote l. E w ap di sa tout tan? Tout tan. E pa Gracia sèlman, non? Gracia eseye sa. Yeah. Gracia eseye l deja, men moun yo toujou bare. Li pa fasil pou Gracia gon moun bò kote l. Se menm jan tou, vandredi sa, vandredi swa m te fè yon ti rale sou Disip tou k ap byen jwe, ki gen jèn nan djaz lan. Men mesye yo bezwen yon jèn tou bò kot Gazzman Couleur. M pa konn si se yon jèn demwazèl, ou se yon chan. Non, li pa, m pa vle. Disip pa sanble a demwazèl. Gason, gason, gason. Yon jèn. Ay, Disip se yon pur konpa dirèk ke l ap jwe, se yon jèn gason ki pou kanpe. Yon jèn talantye mizisyen ki pou kanpe bò kot Gazzman Couleur. Bò kot Tchang. M konnen ke li, lè w gen gran sipèsta sa yo nan djaz ou, li entimide nenpòt chantè ki vini. Ok? Li entimide. Menm lè ke Gazzman gen dwa li menm li mete chantè alèz, men piblik lan, ok, gen dwa pran tan pou yo asepte jèn nan bò kote Gazzman. Men, fòk nou eseye. Paske pandan Disip ap rajeni avèk jèn mizisyen, jèn kibòdis, jèn gitaris, ok, yon jèn chantè t ap mache avèk yo trè byen. M pa ta renmen Disip fè yon albòm avèk Gazzman sèlman. Wè, sa gen lòt vokal k ka moute sou li. Mete yon lòt ti jèn avèk li. E ou konnen tou, Pènaz, sware, gen anpil sware ki fèt la pandan kowona a la, nan wikenn Thanksgiving nan la, anpil dezòd. Wè, dezòd. Pandan Ayisyen, moun ap tonbe toupatou nan zafè kowona, epi yo ap eseye ouvè yon seri de kote pou nou pran yon ti plezi, yon ti detant. Epi gon ekip moun ki pral sòti, ki pral nan fèt sa yo pou yo vin goumen. Se pa de goumen non ki genyen lan banlye non an Florid. Klass la lòtrejou la anpil goumen. Ok. J-Beatz, Rutshelle Guillaume, se pa de goumen. Bon, J-Beatz li menm, Rutshelle Guillaume, Hollywood Live, se on bagay tèt chaje. Goumen an pran nenpòt 45 minit. Sekirite pase Paris. Sekirite, on seri de nèg gwo ponyèt. Ou pa konn kote mesye yo sòti. K ap goumen. Kowona li menm, kowona gen prejije. Kowona genlè, kowona li menm, bon, genlè kowona se yon rasis li ye. E jan Florid te gen pwoblèm? Kounye a pou open Florid konsa pou nèg yo ap fè dezòd sa yo. Se yon gwo risk, fò m di w sa. Sekirite yo pa antre lan batay paske mesye yo pa vle plòtonnen a moun pou yo pa enfekte. Enfekte yo, wi. Ok? Sekirite yo pa gen mas. A. Mete mas ou mare gason. Wi. Pa kite yo kraze yon ples konsa. E nèg yo fèk depanse anpil kòb lan Hollywood Live pou yo fè l bèl wi. Anndan Hollywood Live bèl anpil. Monchè, direksyon Hollywood Live oblije fire konpayi sekirite sa yo voye ale. Mesye yo voye yo ale, anpil, anpil, anpil dezòd, anpil dezòd. Anpil dezòd, nèg yo ap goumen seryezman. M panse se le moman pou nèg yo pa t ap vin pran ti plezi a, timidman. Pa menm ki sipoze kite moun wè w. Paske gen lòt moun, lè w sot deyò a, ou pral jwenn avè l, ou pral lakay ou, ou pral jwenn pitit ou, ou pral jwenn madanm ou, ou pa konn kisa k ka rive. Èske w konprann? Pou kounye a, se lan fèt ou pral epi y ap filme w k ap goumen. Ou konprann? Bon, kite nou New York la konsa, an atandan, paske yo fè l tou bò isi a. Men gen anpil ti kote tou lan bò isi a tou, k ap fè ti fèt, men pitit mwen, bon, yo rive sou yo. Yeah, yo rive sou yo, anpil tikè. Anpil tikè, paske depi yo pran y ap fè moun. Tikè sa yo se gwo, gwo bout tonton tikè yo ye. Ou konprann? E kache, jere sa byen. Li respekte prensip la, lè, kèlkeswa lè a, ou konprann, e apre de tout pwoblèm, lè Robinson rive lan lè a 10 è. Donk, se make sure ou vin bonè. E pa fòt nou. Si w pa vin bonè pou vin fete, ou konprann, paske yo ba w yon kapasite, konbyen moun ki pou anndan an. Misye pa vle pran risk. Èske w konprann? Gen Kenny Demang ki fete fèt li e lòtrejou la, e yè, m kwè. E Kenny fete, misye byen fete, misye relax li. E avèk de twa zanmi, Kenny Demang, e Kenny Way sa ki ay, monchè, m ap di w li ankò bòn fèt, e kenbe la. Kontinye travay, pa dekouraje. Epi sante, e lonjevite. Genyen tou Eddy Champagne, bòn fèt blòdè m k ap fete tou jodi an. Wè, bòn fèt Eddy. T-Vice, yè swa, Atlanta, Georgia, fòma redwit. Mesye yo retounen avèk Gérald Kebreau sou basis lan, sou bas la. On bèl T-Vice, hein. Ok. On bèl T-Vice lan zye tout moun. Sonorite a trè bon. Fòs de frap T-Vice lan byen. Bon travay de Maestro Rinaldo Martino. Men mesye yo se pou kèlke tan la, se pou ti rès mwa desanm nan, fen dane a, mesye yo ap fè toune sa a avèk fòma redwit lan. Yeah, yo pa jwe ni pèkisyon, ni gong nan. Non. Yo jwe jan yo te soti. Yeah. 2021, y ap retounen avèk full band. Full, full band. 2021, y ap tou soti avèk albòm nan. Sa se ti rès kontra ke yo te genyen, moun yo te mande yo sa pou fòma redwi a. Redwi lan, so yo prale. Epi yo pral Ayiti, y ap jwe 2 gig bò isi, le 19, y ap Ayiti. Epi y ap retounen ankò pou yo fini rès ti pwogramasyon yo a pa bò isi, an Florid. Yèswa yo byen jwe. Nu Look lan te trè bon, trè bon, men te gen anpil pwoblèm son, son t ap sakaje nan kòmansman an. E jiska aprè mesye maestro a vin fikse sa. E son pa t bon menm nan kòmansman e Nu Look lan. Nou wè ke Nu Look pa gen twò gwo bagay ke nou ka di de Nu Look. Nu Look ap byen jwe. Byen, byen jwe. E tout moun la, Nu Look o konplè. Ekip la o konplè. Djaz la ap byen, byen jwe. Maestro Harry Larivière ap byen chante. Sèlman ke nou wè misye retounen ap pran pwa toujou. Misye ap pran pwa. Wè, maestro a gwo. E, yeah, kowona bare moun tout jan. Tout jan, tout jan, piske si se lan gym maestro a te konn ale, kounye a l pa ka ale, fò li pran anpil prekosyon. Non, fè ti mache. Yeah. Ou konprann, paske sa depan kote misye rete a, l fè ti mache. Fè ti mache. K ap bon pou li. K ap bon. Lè fini tou, fon ralenti sou bwè a. Wè. Ralenti sou bwè a. M pa kwè maestro a konn manje anpil tou. Yeah. Maestro a pa tèlman renmen manje. Non, m konnen. Petèt. Li te konn manje lontan. Wè. Epòk design. Lè maestro a te sexy. Li te konn manje. M pa konn kounye a. Ou konprann? Men se bwè a. Fò maestro a, m swete ke l ralanti sou bwè a depi dènye operasyon an. E bwè a pa lan liy li menm. Se de nèg ki vin kòmanse bwè nan ane 99 yo, wi. Wi, wi, e toujou konsa. Fò m di w sa, lè nou a Paris, se yon ti alizé, wi. Wi, e toujou konsa. Maestro a di nan ti alizé. Wi. Gassman. Yeah. E bon, Ezagi. Belize. Kounye a, mesye, bon. Wi, kounye a, Nèg yo pran bon Hennessy. Pa pale, pa. Konprann? Monchè, se on bèl Nu Look. Nu Look ap jwe trè trè byen. Trè trè byen. Bravo Nu Look. Kreyòl la, le 5 desanm. 5 desanm, albòm Emosyon. Kreyòl la. Poukisa tit albòm Kreyòl la yo toujou gon syon dèyè yo? Revolisyon. Emosyon. Emosyon. Tout se koulè Tidyo, wi. E koulè Tidyo. N ap tann albòm nan, le 5 desanm, albòm nan ap sòti. Mesye yo gon bèl fèt tou y ap fè avèk Kreyòl la pou anivèsè yo. Wi, chak ane yo fè sa. Yo fè li. Konpa kreyòl, kreyòl la. Konpa kreyòl la, kreyòl la. E nou t ap gade David Dupoux ki kòmanse ap travay. K ap set up e konpa kreyòl. Ap fè pwomosyon an. Yeah. Non, repetisyon ap kòmanse. E biznis mizik lan, ti pa ti pa, tout djaz yo deja pwograme toujou pou yo ale an Ayiti, a lesepsyon de Design avèk Zafèm. Zafèm pa pral Ayiti ankò. Design pa prale ankò. Gen ti pwoblèm o sen de la fòmasyon Design. Gen ti pwoblèm o sen de la fòmasyon Design. E mesye yo chita ansanm, jodi a yo gen yon reyinyon la. E ok. Yo chita ansanm pou yo jere l. Delly François, Zagalo, Wilson Jean, Wisner Charles, Blake Benjamin. Hein, fè sa se figi anblematik Design lan. Pou yo chita ansanm pou yo jere l. M p ap antre lan pwoblèm kounye a, men m swete yo fikse l. Bon, wè, mwen menm tou, se opinyon pa m m ap bay. Lè w te di m sa, bon, m wè se pa pou di yon risk. Fò djaz la te toujou rete ap travay toujou. Al kouri al Ayiti a, se pa objektif la sa. Èske w konprann? Design, m pa di l poko pare, men kite ane a fini. Kite djaz la al nan repètwa, travay, soti yon albòm, an atandan ke ou pot tèt ou deyò. Paske makèt la pa fasil la nan moman. Ou konprann? Dener Ceïde, Zafèm li menm, mesye yo di ke ensekirite an Ayiti, yo pa pwale. Yo p ap pran chans ale e yo chanje may yo tou. Albòm nan p ap sòti ankò. N ap jwenn albòm nan nan fen mwad fevriye. Apre kanaval. N ap jwenn albòm nan apre kanaval la. Mesye yo gon ti bagay yo lage deyò a la. E yon ti teaser pou mizik lan ke yo anonse an. Kite m fè nou tande li. Sa fèk lage. Zafèm. Nou poko janm kontre pale n pale sou rezo yo. Malpalan yo, talè m pral pale avè nou. Si m pa pale, m ap toufe, m ap boude. On mizik love wi k konsa. Penaz, on mizik love ki konsa. Se mesye Reginald Cangé. Reginald Cangé Dener Ceïde. Mizik la rele Ala de ka. Nou poko janm kontre pale n pale sou rezo yo. Ala de ka, e nan nenpòt moman la, nenpòt minit, nenpòt segond, e nou kapab jwenn mizik sa. Mizik la ka sòti. Nan nenpòt moman la, se veye, veye, veye. Mesye yo ka lage l a nenpòt lè. Si l pa lage jodi a, l ap lage nan nenpòt jou k ap vini. Men mizik la fini. Mizik la fini. Mizik la pwomote. Pwomosyon k ap fèt pou yo lage. Zafè m on ti jan confuse. Mesye yo confuse. Mesye yo confuse anpil, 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 anpil. Dèfwa yo vle, dèfwa yo pa vle. Fòk yo pran desizyon, nou sa. Yeah. Objektif Zafèm, objektif Dener Ceïde, objektif Reginald Cangé, dèfwa yo pa similè. Ok? E fò yo fèt anpil atansyon pou pa genyen yon Konfoni. Yon pwoblèm antre Reginald avèk Dener. Ok? Dener gon fokis. Dener se desizyon final la se Dener ke li ye, Dener Ceïde. Maestro Dener Ceïde. Se lan men l li ye. Men dèfwa, Reginald vle fon bagay. Li menm ke Dener di l non, sa w vle fè a, jan w wè l la, se li p ap bon pou Zafèm paske Zafèm gon liy ke yo vle ba li. Reginald Cangé, misye vle pou Zafèm al Ayiti. E misye te toujou vle sa. Ou raple w ke misye te gentan desann ann Ayiti pou t al fè pwomosyon. Pwomosyon fèt, gen anpil dat ki te gentan jwenn, men Maestro Dener Ceïde li menm, misye toujou ap swiv, li toujou ap veye. M dakò avè l. Yeah. Paske Reginald konn Ayiti byen, paske misye viv Ayiti tout tan, Ayiti se Reginald, men Dener plis deyò li menm. Ok? Lè l fon ti antre, l retounen ankò. Sa vle di ke li pa Ayiti ke jan Reginald konnen nan Ayiti sa a, Dener pa konnen l konsa. E Dener li menm, li menm li fò konnen tou, li gon responsablite de tout ekip mizisyen yo. Ok? Se pa li menm sèlman ni Reginald, li gon ekip mizisyen avè l, epi se tout nèg sa yo k avè l yo, se de pwofesyonèl. Ok? Vi nèg yo enpòtan. Enpòtan anpil, travay yo tou. Paske pran yon moun tankou maestro e Makarios, ok? Pou mennen n an Ayiti, fò make sure ke nonb de tan l ap fè a, li ratifye, paske li pral kite yon pakèt bagay travay li isi pou l ale, e fò tan yo respekte pou l gentan vini, epi ensekirite an tou, fò tout, fòk mesye yo safe. E se tout ekip lan. M dakò. Se tout ekip lan, ok. E gen Jonas, batè a, genyen Yayam, e genyen kibòdis lan. Tout, tout, tout moun, so Dener ri de sa. Epi misye di ke li ta vle ke pou Zafèm jwe yon seri de gran konsè. Se pa pou di w pou antre lan bwat de nwi chak wikenn pou Zafèm ap jwe. Se pa ide a sa. Ok? Menm Ayiti a tou, ou wè pwogramasyon yo te diferan. Se pa t nenpòt pwogramasyon. Sa se monte Petyonvil, jwe avèk Mizik Mizik, jwe avèk Zèklè. Se te yon lòt pwogramasyon ke Zafèm t ap fè. Ki te bon? Yeah. Paske pa bliye ke Zafèm genyen yon manadjè Zafèm nan, se manadjè Kassav ke misye te ye, se Kassav misye t ap manage. Sa vle di ke mesye yo vle mete Zafèm nan yon nivo. Ah, dakò. Ok? Yon lòt chemen. Yo demare avèk yon lòt liy, yon lòt chemen. E paske li pa rete sou makèt ayisyèn nan sèlman. Sa sèlman. Misye ka rive touche tout. Yeah, se sa k fè dèfwa ke mesye yo gen ti retisans, tout pwoblèm sa pou yo demare a. Ou konprann? Gon pwen w fè ki trè enpòtan la, Tony. Ant Nènè avèk misye, Reji fokis sou Ayiti a. E ide sa w di a se bèl. M dakò ak Nènè. Paske m pa di makèt Ayiti a pa bon. Men le moman li pa secure, ou konprann? E pou mwen menm si m te mizisyen, m pa t ap pot tèt mwen. M pa byen konn nenpòt jan, ou konprann? Yo te fè yon ti kanpe. Kounye a yo tout, pandan fen ane a la, y ap pote boure ankò, ou konprann? Avèk anpil prekosyon. Ou konprann? Penaz, an nou kounye a nou kite Dener, an nou kite Reginald, ann ale nan po fanatik Zafèm yo tou ki gen lontan k ap soufri. K ap tann albòm, ki anvi wè djaz yo, ki anvi danse djaz yo. Gen anpil nan yo kòmanse dekouraje. Wè, paske twòp tan. E lòt jou la nan fen. A men se la Reginald ap di, ap challenge Dener, fòk nou fè yon bagay. Fòk nou fè yon bagay, ok. Fòk nou fè yon bagay. Bon, la, gen kote ke m asepte a Nènè, gen kote bon, Reginald. E nou pa ta gen ta kite ane ap fini san n pa ba moun yon bagay. Kwè mizik sa, ok. Si l pare, nan kèlke segonn, li gen ta soti. Men fò n fè yon bagay. Fò nou jwe. Fò nou jwe. Menm si w pa ta ka jwe ala an Ayiti, kòm se makèt Florid la avèk Tampa ki genyen, ann chache yon dat pou nou nan fen dane a, pou nou fè moun yo wè ke nou la. E si w ap kite ane a chanje sou ou, w ap ret tann ane pwochèn. M pa di, ou konprann? E pa bliye lòt djaz yo ki te la, y ap travay. Èske w konprann? Ou ka parèt nan yon gwo plis nan downtown Miami. Wi. Ou fè on gwo bagay. Wi, bon, ou konprann, paske nan zòn Hollywood yo. Wi. Èske ou konprann? Ou fè on gwo bagay. Orlando, gen plas, ou konprann? Se nou menm New York la. Yon seri de bèl otèl tou. Ah non, monchè. Bèl otèl. Si ou bezwen fè on bagay avèk on gwo estanda. Yeah. Ou konprann? Ou te konn aprann depi kounye a, paske dat yo pa book ankò, an Florid la, ou konprann? Wi, wi. Ou konn aprann whatever, ou ka fè zèklè on swa. E ou ale ou fè on gwo fèt an Florid. Yeah. Petèt ou di ou ka chwazi weekend for the Christmas. For New Year, oswa avan fen dane a, ou vle fè on bagay. Evens ap tande w, wi. Evens. L ap tande w. N ap ba l konsèy. Swete ke l pran ni. E moun pa mwen. Gratis, wi. Gratis. Gratis nou bay. Gratis nou bay, nou pa fè sa. Se on gwo bagay ou fè la, man. On gwo bagay ou di. Misye ka envite zèklè, l ka envite. Si se sa ou vle fè. Sa l vle fè. Non, fòk yo fè on bagay. Wi, m dakò. Nou pa ka kite desanm nan pase la. Non, non, non. Fò Zafèm fè on grenn afich. Wi, paske Nènè gen fan ni, Reji, e djaz la, le non, èske ou konprann? Gen yon bann moun k ap tann. K ap tann. K ap tann. Paske ou konnen nouvote a. De avyon vole, moun ap achte tikè pou al. Avyon vole, wè, yo te di moun pa travel, bon, wè, pa kè. Yo travel, kanmenm. Ou konprann, kèlkeswa si se an Florid ou prale, sa fè anpil moun pa pral Ayiti an koz de ensekirite a, paske nèg yo oblije ap mete kò an lo pwofil. Yeah. Te m salye Donald Berret avèk fanmi an, Montréal, Canada, ki branche e avèk nou. Emmanuel Bellin e madam Carline Jean Berret ki branche. N ap salye Jean Marie Barreau, nou salye la famille Boulay, nou salye Guy, nou salye Bouzoul, nou salye Jean Marie, Stéphanie, Marie André, ki avèk nou. Serge Pierre, afè pa w, misye la avèk nou. Ok, m salye Serge Pierre, Lionel Juste. Salye cheri a, paske m pa tande l. Fasol. Fasol, tout tan. Salye Jojo mwen. Se sa. Se sa, ou konprann, e Zou, m pa tande w non la. Gen lontan m pa tande. M pa tande Zou. Se sa. Esaïe Jean Baptiste, Elba Kiad Chile avèk nou tou. Nou salye w, Caroline Claude. Claude toujou ti foutbòl li. Wi. Ronald Zenglen, afè pa m. Thierry pou yo. Thierry. La famille Claude, Amiton Georges, Madame Caroline Georges. Demi an. Yeah, ki toujou avèk nou. Ann tande Zafèm, epi n ap tounen Pènaz. Pa gen pwoblèm, bro. M chanje son sa, son sa pa bon. Son an pa bon. Son l ban mwen an pa bon, m pa vle son sa. Miss Mathieu, nou pa ponktyèl non la. Zafèm, zafèm. Se zafèm, se zafè w. Se sa. Mèt Kelly Piram. Bon dimanch. Son pa bon non. Les oiseaux lyres sont en pleurs. Le pauvre chant Ap jwe bay anpil Pènaz. Italien. Yeah. Yeah, yeah, yeah. Pour beaucoup et pour rien. Les enfants crient de bonheur. Son m pa bon, deyò m pa bon, m pap ka ba nou l konsa. N ap salye Pastè Laurent, Pastè Laurent ki avèk nou. Mwen pa merite. Kite nou di w kòdoleyans pito, e Pastè Laurent. Mwen pa merite salitasyon. Pastè Laurent, m pa renmen sa non. Pa lage l konsa, Pastè Laurent. Pastè Laurent, m anvi wè w. Ala nèg sansib, papa. Sansib, papa. Pastè Laurent, pa fè l konsa. M salye Lele, bon bagay. Wi, afè pa nou. Petit Lele. Mozart, the youngest. Komedi FM, bonsoir. Wi, wi, bonsoir. E tande byen non, e tcheke son an pou mwen, silvouplè, please. Wi, n ap eseye, n ap eseye tcheke son an pou ou. Wi, tande byen non. E pandan se tan, mete yon lòt ti bagay ap jwe, yon ti komedi, yon ti tonm malè, e pou nou kouvri, you know, e ti pwoblèm ki genyen an. Ah, poukisa tout anglè sa yo? Trè enpòtan. Bèna se Harold, wi. M konnen. Pitit gason w. Kòman marenn mwen ye? Ah, mwen bliye mwen. M ap mouri sou kont ou, wi. W ap mouri, w ap mouri, Harold. Pa gen pwoblèm, brother. Ebyen, ok, brother. Se yon plezi. Mèsi pou lapèl. Mèsi, Harold, pou apèl la. Kenbe la. M salye Patos, pla, pla, pla. It's okay. It's okay. Se konsa zafè m nan fè l. Sa son, yeah. Li nòmal. Sa son lòt bagay, zafè m nan. Zafè m nan son lòt bagay. Wè, e sa n ap pale. Son lòt bagay. Ou konprann? Ou kwè moun ap gen pasyans pou y ap tann konsa? Tout sa ki bon, fò w soufri pou li. Wè, se sa. Yeah. Yeah. Tout sa ki bon. M salye senk kontinan. M salye anwo, m salye anba. Alò, latè. M salye latè. Anvan m chante mizik sa, m vle di yon bagay trè enpòtan a tout moun k ap viv, tout moun ki egziste, espesyalman ras pa m nan. Nou gen, yeah, yeah. Nou jwenn de trètman trè biza toupatou sou latè. N ap andire bagay sa yo depi lontan, lontan, lontan. Men lakay mwen, ann Ayiti cheri. Nou te pot laviktwa. Si gon egzanp pou moun nwa swiv, se Ayiti cheri l ye. Si gon egzanp pou moun nwa swiv, se 1804. Afimatif. Si gon egzanp pou moun nwa swiv, se 1791. Pou tout nwa ki mouri nan enjistis san rezon, m salye nanm nou. Yeah, Hotep. Koute, gen yon eko m tande. Vwa inosan k ap di sove. What's going on? Jenn fanm, jenn gason ki pati. Bourad vyolans pou krik pou ran. I say what's going on? Zafè. Si nou la, fò n goumen jouk tan byen tou. Ekip la nan pla men n, fon sèl ak tèt nou. Nou pral fè lobo. Si nou la, fò n goumen jouk tan byen tou. Ekip la nan pla men n, fon sèl ak tèt nou. Nou pral fè lobo. Blow, blow, blow. Ou chita la w ap di m sa m vin fè la. Se veye. Ou chita la w ap di m sa m vin fè la isiba. Se veye. Yo mete m veye. Listen, listen. M p ap dòmi, mwen la, m p ap dòmi. Deja gason lakay m pa sa dòmi. Oh, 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 oh. M p ap dòmi, mwen la, m p ap dòmi. Deja gason lakay m pa sa dòmi. Nan lagè mwen ye, yo mete m veye. Listen, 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 listen. Mesye, rele fanm yo tande. Mwen twòp tyovi de la la. What's going on? Mwen di nou presye. Gad mal kòm gad gave. Gad sa k premye ki k lou ba. What's going on? Zafèm, Zafèm. Si nou la, fò n goumen jouktan n byen tou. Ekip la nan plan men, fon sèl ak tèt nou. Oh, yo, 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 yo. Si nou la, fò n goumen jouktan n byen. Ekip la nan plan men, fon sèl ak tèt nou. Nou ka fè lobo. Zafèm blow, blow. Yeah, yeah. Ou chita la w ap di, sa m vin fè la, se veye. M di w sa, m di w sa. Ou chita la w ap di, sa m vin fè la, ya, se veye. Lavwa. M p ap dòmi, m te la, m pa t ap dòmi. Deja gason lagè, m pa t ap dòmi. M p ap dòmi, m te la, m p ap dòmi. Deja gason lagè, m pa sa dòmi. Nan lagè mwen ye, yo mete m veye. Hello, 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 Malcolm, Malcolm, Malcolm. When man becomes possessor of the knowledge of himself, he becomes independence of people of African descent by any means necessary. Yeah, yeah, yeah. Zafèm. Let's do it, let's do it. Say one, say two. Yeah, say one, two, three. Yeah. Ap salye Philippe Moussignac, afè pa m. Rodriguez Alcine. Sounding good, sounding good. Sonnen byen. Zafèm. One, two, one, two, three. Lionel Juste, ou renmen sa k ap fèt la. Voye ba yo, voye ba yo. Yo, yo. Ewa, ewa, ewa. Wi, n ap rele moun yo. Ewa, ewa, ewa. Ewa, ewa, ewa. Ewa, ewa, ewa. Ewa, ewa, ewa. Oh, ewa, ewa, ewa. Ewa, ewa, ewa. Ewa, ewa, ewa. Ewa, ewa, ewa. Nan sa l renmen. Hello. Comédie FM, bonsoir. Bonsoir, se Martine. Bonsoir, madame Martine. M konn vwa. M rele ta. Wi, ou rele ta vrèman, men li pa janm twò ta. Kòman w ye? E Anfòm, anfòm. Kisa ou gen, kisa ou gen pou pèp la e jodi an? Wi, kisa m genyen pou yo? E sa m pral pale, m pral pale de moun ki pa kalifye pou Medicaid la. E kisa yo kapab fè, ki opsyon ke yo genyen. Ok. Ok. Vas-y. Ok. M ka kòmanse? Wi, ok, ou mèt ale. Ou mèt lage. Ebyen, ok. Ou lage. Hello, bonsoir, se Martine de City Health et Progressive. E jodi a sijè m pral pale a, paske gen kèlke moun ki vin kote m epi yo di, ah, yo fè twòp kòb, yo gon ti kòb labank, se sa k fè yo p ap ka gen antre nan pwogram nan, e yo p ap ba yo Medicaid la, paske yo te fè Medicaid, Medicaid pa ba yo l. E menm lè ke w fè yon pakèt kòb, let's say w ap resevwa, epi lè fè pafwa mwen di moun yo, fò m korije sa, lè nou di yon pakèt kòb la, kay isi vrèman chè, depans ke n ap fè yo, e lè w fin touche kòb la, kòb la ale. E se pa twòp kòb yo di w ap fè, se paske lè Medicaid la ap ba w Medicaid la, li genyen yon estanda. Sa vle di li mande si w fè tan kòb, l ap ba ou l. Si w fè yon kòb ki pi plis ke kòb ke yo mande a, w ap peye yon spend down or e gon lòt jan ou kapab fè li. So, sa va, e pa di yo di w fè twòp kòb. Paske si estanda la se 890 dola, 890 dola. So, se pa twòp kòb yo di w fè. E yo p ap refize w li. Tou senpleman, sa y ap fè, gen yon bagay ki rele spend down. Sa vle di ke yo pran kòb yo, yo di ke ou kalifye si w t ap fè l la, let's say ou di, let's say w ap touche 1000 dola, 1000 dola a, epi yo mwens li avèk 890 lan, epi yo di bon, e w ap peye rès kòb sa chak mwa, lè w fin peye kòb sa, epi apre sa, ou ka genyen Medicaid. Sa vle di ke lè w pral kay doktè, e si doktè a koute 200 dola, tanzantan ou pa, w ap peye kòb sa, oswa Medicaid, w ap voye kòb la bay Medicaid, epi kounye a la, ou ka al kay doktè, ou ka fè yon seri de bagay, ou ka fè yon seri de aktivite. E sa vle di ke y ap ba ou l. Gen anpil moun ki di yo pa genyen, epi yo gen yon nimewo Medicaid. Medicaid ap toujou ba ou l. Se spend down nan kounye a la ki ka twòp, epi ou kite l la. E menm lè yo voye l ba ou a tou, li pa yon pwoblèm. Si w pa voye kòb la, apre 1 an lè w pral renouvle, yo jis pa, ou jis pa renouvle. Pa renouvle. E konsa tou gen moun ki vag sou sa. Men sa pa pral afekte w nan anyen, sa pa pral anpeche w tou si yon lè ou gen yon seri de pwogram kote ke Medicaid dakò pou moun fè li, kote ke ou kapab genyen Medicaid la fully. Paske gon jan, si ke ou montre ke depans ke ou fè avèk kòb ke w ap touche a lan sosyal, oswa lan pansyon, oswa kote ke ou genyen sous e kòb kote w ap touche a, income ou, e depi ou montre ke lan 1000 dola w touche a, ou depanse 700 dola pou kay, ou depanse kòb pou manje, ou depanse kòb pou laundry, e for, limyè, gaz, e pran transpòtasyon. Egal, depi ou montre ki jan ke kòb sa a depanse, ok, si w gade gen anpil fwa lè moun ap renouvle Medicaid yo, ou wè ke gon paj pa dèyè yo di si ke ou fè tan kòb anplis e montre ki depans ou fè e chak mwa. Egal ou montre depans sa yo, e y ap ba ou Medicaid la. Paske sa l vle di, sa li di, menm si ke ou mande 890 dola, men menm mwen fè 1500 dola, mwen pa vle ke ou jije m. And si w panse ke m ap, mwen kalifye, mwen elijib pou m genyen Medicaid la, pa jije m paske m fè 1500 dola, men gade depans mwen, according to depans mwen, according to e kòb m ap touche a, gade pou wè konbyen kòb ki rete. Si w panse ke se yon bagay ke m kapab genyen pou ban mwen ni, ok? And konsa tou, e moun nan konn genyen, sonje ke lè w marye, yo pran tou lè de income yo tou, yo mete yo ansanm. Menm bagay sa tou, sa w kapab fè, e mari oswa madanm, yo kapab refize. E pafwa Ayisyen yo, lè m ap fè papye sa a pou yo, yo rele, yo di sa, a spouse refusal. Sitou fi, fi di, oh, m pa ka di m refize l, m pa ka di sa, m pa ka di sa. Non. Se yon langaj ke yo itilize. Sa k fè yo itilize langaj sa a, sa pa vle di ke si w anndan, bon, ou anndan kay la avèk moun nan, si l malad, se ou k pral mennen l lopital. Se ou, lè anbilans lan vini, ou pral avè l. Se ou menm k ap pral asiste l pou ede l al kay doktè. Se ou menm k ap asiste l pou ba l manje. Nou manje ansanm, nou fè tout bagay nou ansanm. Sa k fè yo use mo sa, yo use yon strong word, paske pou moun kapab yon ti jan pè. Yo di konsa ke ou refize li, men ou dakò ke ou pa ta renmen ke pou yo use income pa w, pou yo use kòb w ap touche a, pou yo fè, pou yo ba li Medicaid or pou yo kalifye l pou yo, pou, e a Medicaid la. Ou vle ke li menm, li aplike Medicaid la pou tèt pa li, e pou Medicaid li menm li revize e enfòmasyon lan according to kòb li, according to kalifikasyon li, and si l eligible, pou Medicaid pa discriminate sa kont li menm or e kont ou menm, pou Medicaid ba li Medicaid la. Se pa anyen ke l ye, kòmsi w ap pral abandone moun nan, ou pa ka abandone moun nan, yo pa di w kite kay la. Yo pa di w fè yon seri de aksyon kote ke ou ta fè yon separasyon. Se pa separe yo di w separe avèk moun nan. Se pa janm pale de separasyon. Wi, se, yo gen, yo menm yo gen, yo gen fòma, yo gen fòma pa yo. So, donk, se konsa li ye. Èske nan City Health nou pran tout tip de asirans sa yo? Ebyen, sa k pase, e pa tout asirans ki bay home care. Men asirans ki bay home care yo, nou pran yo. Tèl ke? Men e pa tout asirans ki bay li. Ok, ki, mansyone yo pou nou. Ki asirans ke ou pran? Asirans ke yo bay, ke nou pran, nou pran Health First, nou pran Fidelis, nou pran Aetna, nou pran Emblem, nou pran Senior Whole Health, nou pran Partner Health Plan, ok, e m kwè m pran an majorite gwo asirans yo. Ou pran WellCare? Men mwen menm, mwen menm, m pap di sa nan, m pap di sa nan televizyon kisa mwen renmen. Mwen menm, e kòm se yon minorite m ye, gen asirans mwen prefere yo pase yon seri de lòt. Sa fè mwen prefere yo pase yon seri de lòt, paske mwen byen enbi de healthcare, mwen konnen ke kijan ke yo separe kòb la, yo dispèse kòb la, egal la mwen menm mwen toujou pafwa bay moun, edike moun nan pou wè ke èske l ta konprann sa m konprann nan. Ok. Èske w konprann? Gen yon, mwen te resevwa yon tèks de yon zanmi ki te di m ke pou m pale sou sa avèk ou. Si yon moun fè atak Alzheimer, ki premye pa pou l fè avan ke l rive jwenn ou, rive nan City Health? Ok. Si yon moun fè atak Alzheimer, kounye an la, pi gwo pwoblèm nan, lan ki level Alzheimer l fè. Premye bagay pou l fè, se pou l fè yon power of attorney. Paske nou menm nou p ap ka pran moun nan, paske kounye an la moun nan li pa ka reflechi byen pou l fè yon seri de desizyon final. Se sa k fè, petèt, definitivman lòt semèn, m pral pale sou sijè sa. E fò l gon power of attorney, and lè l gen power of attorney an, kounye an la li menm, kounye an la apre sa l ap vin kote m. Paske menm Medicaid tou, e pou l mete non l sou Medicaid e moun nan, so nenpòt desizyon k ap fèt, se moun nan, whatever moun yo chwazi a, fanmi lan chwazi an, se li menm ke Medicaid ap vini, ap rele, and se moun sa tou k ap siyen papye a pou moun nan ki fè Alzheimer a. Sonje ke lè moun nan ap deteryore, moun nan pa, siyati pa menm jan ankò, e gon pakèt bagay ki pa menm jan. Yo pa ka fè entèvyou avèk moun nan, paske pafwa ou sonje konnen ke Medicaid ka fè entèvyou avè w, oswa e managed care la, oswa asirans lan, si nou vle rele l konsa, lè y ap entèvyouwe w, kounye a la moun nan e p ap kapab entèvyouwe avèk moun yo. So, sa pou pakèt difikilte. So, premye bagay pou yo fè, e definitivman fò yo fè yon power of attorney. E sa fè m ankouraje moun, e lè yo pa bezwen tann ke se yon Alzheimer, oswa se yon gwo pwoblèm ki genyen, mwen menm mwen ankouraje grandèt yo, se pou ke menm si nou pa fè power of attorney, men nou fè proxy, epi nou fè kote ke nou fè desizyon, nou chwazi yon moun, ki moun ki pou fè desizyon pou nou. Sa ap fasilite nou mye. Si yon lè gon maladi ki rive, epi nou pa ka siyen non nou, nou pa ka fè bagay lan labank, so sa kapab ede nou pou nou pa al nan yon pakèt pwoblèm. Paske isi, menm si moun nan konnen ke se te foto w, kounye a la, lè w ap siyen an, ou pa ka siyen menm jan an, yo p ap ba w kòb la. Se yon pakèt pwoblèm, yon pakèt papye, paske isi believe nan papye. Tout bagay se papye. Se poutèt sa yo fè de pwogram, de sèvis ki disponib a ou menm, ou menm ou sipoze pran yo, men lè w pa pran yo, yo pa nan avantaj ou, paske ou ka pèdi kòb labank, ou ka, gon pakèt bagay ou ka pèdi. Trè byen, Miss Martin. Ann fè, ann fè bagay sa yo byen. Trè byen, Miss Martin. Lè a rive sou nou. Bay moun yo telefòn nan avèk adrès la ankò pou yo kontakte City Health. 718 856 6800, 3018 Glenwood Road, Brooklyn, New York, 11210, li ant Nostrand e East 31. Mèsi, Pase yon bòn apremidi. Se nou k pou remèsye ou. A dimanch pwochen. Mèsi. Mèsi, mesye Martin. Ok, bye bye. Bye bye. Nou nan fen emisyon an, nou rete sèlman 10 minit pou nou tèmine. Nan 10 minit lan, nou pral resevwa Rodriguez Alcine e Ralph Milsil ki avèk nou la. Si w pa konn kote w sòti, ou pap ka rive kote w prale a. Pwochen mizik sa a se yon mizik ke m renmen anpil ki fè m sonje. Sa se Zafèm. Zafèm, nou t ap tande e vokal Dener Ceïde. Mizik konpa dirèk, mizik kilti lakay. Zafèm, li anglobe yo tout. Li jwe tout kalite ritm. Tout sa w bezwen w ap jwenn li anndan Zafèm. Se sa k fè Zafèm enpòtan pou mwen. Paske mizik pa pou senti sèlman. Mizik se yon bagay ki fèt pou tande. Ou ka rive nenpòt kote, ou kwaze pye w, ou chita lan gran salon, epi w ap tande mizik. Ou ka monte kabann ou tou, ou kouche, w ap tande mizik. Ou ka ale lan bwat de nwi, ou danse mizik. Ok? So, Zafèm se yon pyès enpòtan li vin ye pou nou. E sa k fè, m mande tout moun pran pasyans a Zafèm. Ok? Gen moun ki panse ke m ap travay pou Zafèm. Non. M anbrase yon bagay m wè ki bon. Yon bagay mwen renmen. Kominote a renmen. Li bon pou kominote a. M anbrase l. Nazè konnen relasyon m avèk Evens. Nou poko janm chita yon jou pou n diskite lajan. Ok? Sèlman misye ekri m dèfwa. Li remèsye m de fèt ke jan m ap pouse zafè m. Ok? Bon, se wòl nou. Se travay la, nou fè l pou tout djaz. Ok? Paske lè m ap tande zafè m, m renmen sa m ap tande a. Si l bon pou mwen, m ap fè piblik la konnen l ap bon pou yo tou. Se sa. An nou antre lan nouvèl espòtif lan, piske genyen aktyalite. Wi, anpil aktyalite. Paske nou pèdi Diego. Nou pèdi Diego. Nou pèdi Diego. E n ap salye Ralph. Salye Ralph. Ki antre o bèkay. Ralph yo anonse w lontan, se pou nou wè ou an reta. Ou konnen, ou konnen Ralph se senatè li pral ye la. Blokis, blokis. Ah, pa fè sa. Ou konnen senatè, wi. Ralph senatè, pa fè sa. Pou Massachusetts, wi. Pa ka gen de senatè, monchè. Ou wè kote m voye l, kote l te ye a. Massachusetts. Mesye, m salye nou, m salye nou. Ralph, n ap salye w, kòman nèg ye? Nou trè byen, men nou tris anpil, e nou pèdi anpil gwo moun nan mond lan ki kite nou. Nou pèdi moun lokal tou. M byen kontan w ap voye zafè m moute, men menm zafè pa m tou. Gen de zafè m, gen youn New York tou wi. Sa New York la dèyè l mwen ye. M konnen. Konnen se koekipye m, Louis Joseph. Louis Joseph Racing. Zafè pa m. Kapitèn. Alò n ap di konpliman avèk Rodriguez tou. Kòmè nou pase kanmenm. Mieux vaut tard que jamais. Epi n ap di moun yo koute pwogram sa a chak dimanch. Se yon relijyon avèk mesye Sena k ap fè yon gwo travay nan konpa dirèk la. Epi Pè Naz konnen tou nou pran kou, nou te tris anpil pandan tout semèn nan avèk 2 lanmò ki tonbe la Ajantin fè yon gwo frap, lemonn pran gwo frap. Bon m pa t renmen deklarasyon ansyen Platini, ansyen fransè, seleksyonè fransè sa a, e sèl misye ki te pale, m pa t renmen sa l te di a. Li pa t ap janm ka pale byen. Yeah, paske Raph te fè m wè remak la, ou konnen Diego a misye. Li pa t ap janm ka pale. Li pa t ap janm ka ale byen. Anyway, gen misye, misye li menm son pou okipe l li menm. That's it. Paske li menm son tèt chaje li ye, tout moun te pran misye avèk anpil respè. Yo mare l deja, pa okipe l. E Blatter fè m konnen nèg sa yo, konprann, pa okipe yo. Yo mare l deja. Ann salye Rodriguez. Rodriguez, n ap salye w, se yon plezi pou n avè w. Rodriguez fè l vit. Pa nan anpil la, pa n fè kòmantè. Nou konnen, m salye nou, bon se plezi. M te pale avèk senatè a deja, bon ti kras tan sa pa ase pou mwen, pou m ta pale. Pa gen moun ka pale de Diego nan ti kras tan konsa. Yeah, yeah, yeah. M konprann. Konprann, sa vle di ke n ap fè l jan nou kapab, e si nou kapab osi, bon, gwo aktyalite a se Diego, E fò Ralph ta di piblik la sa Platini te di, paske l ta renmen konnen tou. Epi ke. Ou te tande l. Ou te tande l, la di non. Non, ou konn di l tou. E Rodriguez, e pa bliye tou, nou pèdi Jean-Marie Telasco tou. Bon, nou pèdi yon lokal tou. Wi, fanatik Telasco yo. Nou pale de sa. Nou fè l deja. Ok. Rafo, e kisa Platini te di? Paske gen moun k ap ekri nou la tou ki ta renmen konnen. Li deklare, wi, e lemonn foutbòl la tris akoz de Diego ki mouri a, men fòk nou konnen tou Diego t ap mennen yon move vi. Li t ap mennen yon vi debòch. Li pa t pran swen de tèt li. E se l ka rive la, e li k lakoz, e li k tiye tèt pa l. Se sa misye te di. Se sa misye te di. Diego tiye tèt li, paske li pa t pran swen tèt li, li t ap mennen yon vi debòch, li konn fimen anpil kokayin, men e pa le moman pou ap di l. Gen bagay ou pa di, le moman tout moun atriste, ou atriste. Èske Zidane di l? Èske Pelé di l? Kòman l ap santi l? Sèl li menm ki diferan. Kòman l ap santi l li menm? Kòman pitit li ap santi l lè l mouri? Epi pou yon moun kanpe pou di l konsa ke fòk li te mouri, li te konn ap move, fè move bagay, fè fwod, vòlè kòb moun. Se sa ki mennen misye kote l rive la, e sa misye di. E sa m di w. Kareman. Èske l ap santi l, kòman l ap santi, fanmi l ap santi l si yon lè l mouri? Gade Pelé. Pou moun ta pale konsa. Pelé deklare, misye, monchè, m kontan, men menm tou m ap tann jou pa m nan tou, nou pral jwe foutbòl ansanm anlè a nan syèl la. Bèl deklarasyon Pelé fè. Tout lòt nèg yo sèl Platini. Se sèl li menm. Bon, sa, fòk li ta fè l paske misye pa t janm te renmen l. Men sou menm ribrik la, sou menm ribrik misye di la, yè m jwenn yon pakèt koyekipye ki te tande m avè w, yo te bezwen poze kesyon sa a. Yo te wè pa t menm moman pou yo te pale l. E kò ansyen foutbolè ki di m, Rodriguez, èske jan m wè Diego t ap jwe boul, bagay m wè l ap fè ti gabari nan mitan tout gwo mechan sa yo, èske Diego pa t gen dwòg sou li? Li pa ka wè yon nèg k ap jwe foutbòl konsa. Misye te mande m li pèsonèl, men li te vle rele l nan cho a l pran atansyon, sa ka anpeche yon seri de bagay. Bon, di misye petèt dimanch pwochen, li gen dwa. Non, non, nou open pou nenpòt kesyon. Non, misye pa t vle reponn li pou ta vin kesyon le moman Ajantin, fanatik Ajantin. Pa gen bagay konsa la. Ban m di w yon bagay. Tout moun, pa gen anyen ki kache, tout moun konnen Diego te konn fè dwòg. Men Diego di l te konn fè dwòg. Wi, tout moun konnen Diego te konn fè dwòg. Diego te konn, te genyen, yo te jwenn e sistèm e nan san ni. Oke? Wi. E sa ke yo te jwenn nan san l lè yo te kenbe l la. 94. An 94, nan Koup di Mond isi an. Yo te asepte l pou l te pran l an Itali. Oke? Mesye yo te pretan di ke se te pou te ka jwe lan klèb y asepte w, men pou koup di mond se te yon lòt bagay diferan. Ke yo pa t asepte. Doni, menm arive nan 1994 la tou. E se yon set-up li ye. M pa bezwen tounen detay. Wi, nou p ap tounen sou detay. Men se pou nou, se pou nou, se pou nou e pa mete l klè pou gran piblik lan. Ok? Misye te fè azma. Wi, sa Ok. Lè w fè azma, lè w pran anpil antrènman, lè w bouke, ou pa ka respire. Ok. E misye te anonse l ap pran sa. Yeah. Misye te bezwen yon bagay ki te pou, yon medikaman ki pou kenbe w. E doktè a fèk sot pale la, di yon bagay. Ok, donk, men, apa de sa, misye te konn fè gwo dwòg. Gwo dwòg, wi. Ok. Fò nou respekte sa. Ok, fò n respekte sa. Èske lè l ap vin jwe, se te medikaman azma sèlman l te konn pran? Li te konn pran kokayin tou, sa nou pa konnen l. Nou pa pral defann li, nou pa konnen l. Paske lè w adikte, w adikte. Ok? L ap fin pran medikaman azma e l ap pran dwòg tou. Paske li adikte. Wi. Yeah, paske si l bezwen yon plis fòs, yon plis dòz, Konprann, pou l depase tout lòt moun yo sou teren an, l ap fè l, paske li se yon adiksyon ke l ye. Se sa. M pa pral kanpe vin defann li. Tony, lè Diego te bezwen fè sendika, kot Platini te ye? Se nèg sa yo te kanpe an kwa ke yo pa t vle l fè l. Men wi. Wi, men. Se yo ki te kanpe an kwa. E vwala ke Diego ap jwenn jistis, kounye a l vin anba tè. Tout nèg fifa prèske men kote yo ye, sak nan prizon, sak nan sesi, depi sou Joao Lange. E misye pat vle fè wout sa tou. Sa son deklarasyon mechanste ke misye fè. Son mechanste, son mechanste. E ou konnen Tony, Napoli te gentan konstwi yon nou stadium. Sao Paulo Stadium nan yo chanje l, yo chanje non an, le maire de la ville italienne e a Napoli. Ke apati de stadium nan pral rele Diego Armando Maradona. El Pibe de Oro. Yep, se sa ke Napoli. Pou sa misye rann ekip sa de 82 jiska 80 lè l kite a e ke 19 ke yo pou estad la rele non misye. Ann pran apèl sa, mesye, gon zanmi k ap rele nou lontan. Komedi, bonswa. Mesye, bonswa, kòman nou ye? M salye tout staff la, san m pa gen tan pou m Bonswa, blòdè m. site pèsonalite nan non yo. Men kanmenm, m ap fè yon ti pèsonalite. Ralph Mithil, m pa tande w lontan, se Soso Nelson, m salye w, anpil respè pou ou. Nan radyodifizyon nan Bwouklin nan. Mesye, fò n konnen mantalite fransè yo, kanadyen yo konsa tou. M pa menm vle fè esepsyon paske se yon bagay ki nan rasin yo, m ka di nan kilti yo. Yo lage l jan l ye a. Yeah, se konsa yo ye, se yon mantalite. Paske m t ap travay nan yon restoran alepòk, lè m fèk rantre isit, m te kwaze avèk yon fransè. Li te di m yon bagay ke m pa bezwen repete. Bon, m pa bezwen pè li. Li mande m èske se Ayisyen m ye. M te di l wi, se Ayisyen m ye, paske l te vin nan restoran Marriott alepòk. E m te apèn rantre, m potko gen 2 zan isit. M te just come. Epi li di m konsa, w ap konte retounen Ayiti? M di, byen si, m ap konte retounen yon jou. Epi misye di m, jan Ayiti santi sa a, kote w ap bay. Sètadi, madanm li te fache ki te sou kote li, li se yon fransè ki natiralize kanadyen. Se konsa yo lage l, yo lage l, nou konn tande n ap di yo pa ta lage l konsa, se konsa yo lage l, se mantalite yo. Madanm nan te vekse anpil, anpil, anpil. Li di men, li te di l men se peyi l. Fò l, si l di l ap retounen yon jou, l ka konte pou l retounen yon jou. Ou pa dwe lage, di l sa konsa. Ou konprann? Li trè jèn. Epi se pou m di nou, se pou m di nou mantalite fransè a se konsa yo ye menm, yo pa kache anyen, yo pa gen respè pou moun. Se sa. Thank you, brother. Mèsi pou apèl la. Mèsi, Soso. Soso Nelson, mèsi, Soso Nelson. Se sa. Konpliman. Men, Platini pa plase li menm pou l te fè deklarasyon sa. Paske pou w fè yon jan deklarasyon sa, fò w pwòp. Misye pa pwòp. Wi, e misye yon ti jan an kontradiksyon avèk tèt li. E kèlke tan avan sa, misye te gen, sanble te gen jalou de Zidane. Misye di tout sa Zidane ap fè, Maradona ka fè l avèk yon zoranj. Wi. Non, ou wè se yon moun ki confuse. Misye confuse. Non, sètadi ke l te vin wè ke yo te vle mete Zidane sou li pou l desann Zidane. Wi. Li desann Zidane a Maradona, epi kounye a la, menm Maradona sa tou li desann li. Li bliye ke se l te di sa. Non, men se sa m di w, m di w, misye confuse, misye confuse, misye confuse. Mesye, lè a rive. E Rodriguez, e sou kòman sa ap mache pou 11 moun yo, 11 seleksyone yo, nan ki pwen w ye avk sa? Mwen resevwa de twa bagay toujou, men kòmsi, ba moun yo ti esplikasyon sou 11 jan m vle l la. Men. Jan ke Rodriguez vle, e misye bezwen pou nou chwazi 11 seleksyone, les meilleurs joueurs de tous les temps. De tous les temps. Ok? Piske France Football gen yon prim ke y ap bay, e Rodriguez li menm li vle ba nou menm kominote ayisyèn nan yon prim tou. Depi nou vin avèk 11 lan, de 11 pa nou an matche avèk 11 ke yo chwazi la, e fransè yo chwazi an, n ap gen yon prim. Ok? Sa vle di ke 11 lan nou konnen se yon gadyen, ok? Ou ka mete 4 defansè, ou ka mete 5 tou, ou ka mete 3 tou, ok? Ou ka mete 2 demi, konbyen avan? Ou ka mete 3 demi, ou ka mete 4 demi, si se 4-4-2, si se 4-3-3, sa depan de ou menm jan w vle l la. 5-4-1. 5-4-1, sa depan jan w vle l la, men fò w fòme 11. Ti poul ke m ka ba nou, gen yon seri de moun ou konnen ki jwe tèl pozisyon, men France Football pa mete yo lan pozisyon pa yo a. On egzanp, Pelé, Maradona, yo mete yo kòm avan, yo pa met Maradona kòm demi. Ou tou ba moun yo poul wi la. Sa di ke 2 mesye sa y ap la. Lòt poul ankò m ba nou. Non, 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 e pa pou di ke y ap la. Yo nan tout moun yo, yo fè kategori. Ok? Yo pa mete Messi kòm demi tou. Yo met Messi kòm elye goch. Ok? So sa vle di ke li gen pyèj ladan l. Fò m mete nou klè, nan 11 pa nou an, pa konte, si w ap met Messi, pa konte l kòm demi. Mete l kòm elye goch. E gen tan dot ankò. Pa met Ronaldo, Cristiano Ronaldo kòm demi. Mete l kòm avan. Yo mete l ekstrèm dwat. Nan ki pozisyon w vle mete l? Paske li jwe lè de. Li jwe lè de. Men se pou ekstrèm dwat li ye. Wi, men pou France Football, yo pa mete l kòm demi. Se kòm ekstrèm dwat. Ekstrèm dwat. Waw. Cristiano Ronaldo. Mwen menm, m pa t ap swete 11, m ta swete se on 22 pou yo ta bay. Se 11 an, anpil difikilte. E 11 moun ki moute sou teren an. Non, lè m di w la, se yon fason de pale, nou konprann sa, se 11 moun ki jwe. Paske gen plis ke 11 meyè. Yeah. Wi, gen plis. Gen plis ke sa. Wi, men se 11 yo mande. Se mande yon seleksyon. Yo pa menm mande yon 16 pou gen rezèv. Yo mande 11 titilè yo. Ok? Se 11 balon dò yo pral bay. Nou salye, nou salye N. Jean Joseph Lele ki avèk nou, k ap tande nou depi Ayiti. Mesye, lè a rive. moun yo, fò di moun yo, ba Angel Joseph sa nou konnen kounye a. Non, Angel Joseph nou konnen an, l ale. Misye ale. Misye se, sa se ti afè pa mwen, se menm non an l gen Angel Joseph. Ralph Mithil, ou te gen yon mesaj ou te fè pase. Ebyen, mesaj la m t ap fè pase a, n ap anonse moun yo, piske yo te anonse peyi a pral fè yon ti kanpe, e peyi a pral bloke avèk kovid la ankò, Ralph te kanpe sou pwogram ki rele Pale Pale w la. Nou konsidere reprann li apati de 2 desanm. Nou ka reprann li. Nou te fè yon ti, nou te fè yon ti vakans tou pou nou t al reflechi. Epi n ap travay pou nou wè si se menm platfòm nan, men yon lòt platfòm. Paske fò nou fè sa. Epi m ap di moun yo, mizik tout Nwèl la de Madam Farah Mengual la, n ap gen chans pou nou tande l dimanch pwochen sou pwogram Sena a. Kenbe pi rèd avèk Farah Mengual k ap mennen nan moman an, k ap pase nan diferant stasyon, platfòm pou pale. Mèsi anpil tout moun. Rodriguez, yon dènye mo pou n ale. A samdi pwochen, Tony, paske Dimanch pwochen. Dimanch pwochen. Dimanch pwochen. E samdi tou, li di samdi tou n ap jwenn li nan lyen avèk Renel Ludor. Pènaz, nou pèdi e. N ap kouri fè l vit. Jean Marie Telasco. E tout moun ki oblije rele m nan telefòn, 718 813 84 98. Nou oblije fè l konsa, paske se konsa ke foutbolè ayisyen yo nou toujou ap pase. E an pa an pov. Le peu ke n kapab, kontakte mwen pou n sa fè jès pa nou, kominote a, fan du Violette, les joueurs du Violette, ansyen jwè, ke l te Lèg Nwa, ke l te Ti Dikòs, ke l Gary Meyone, tout moun, pote lamen fòt pou n voye misye ale an byen pou kò a repoze an pè. Pase yon bon dimanch à vous tous, ke à la semaine prochaine, ke Bondye kontinye beni w Tony Sena. Mèsi tout moun ki te branche, tout zanmi ki te anba live lan. Jodi an la nou gen anpil moun nou pa gentan salye, nou ekskize nou. Reste branche avèk Komedi FM, randevou dimanch aprèmidi. Mèsi tout moun, babay. Pou David te goumen ak Goliath, li te pran senk ti ròch. Pou goumen e pot viktwa sou maladi, ou bezwen senk silab, L'Alpha Medical. L'Alpha.